Byen bonswa, an se Jean Pierre Chaville, prezidan Kolèktif pou Kreyòl OBAK. Zò vwè pase on petisyon, Konvwa pou Kreyòl, an ka mande zòt soutyenn nou e siyen petisyon-lasa, fè-y pase osi toupatou zò pe fè-y pase, enprime-y, fè-y pase pa mèl. Alò, pouki petisyon-lasa? Petisyon-lasa, se pou timoun an nou ka viv isidan Frans egzagonal e ki bouzwen pase lopsyon bak kreyòl. E si jòdla yo ka reyisi a pase kreyòl gwadloupeyen, kreyòl matinikè, se davwa depi 2006 nou ka goumen. Nou obtyenn an 2006 eprèv obligatwa pou le kat kreyòl gwadloupeyen, matinikè, renyonè, giyanè. E an 2010, nou reyisi trape lopsyon bak adan kreyòl gwadloupeyen e matinikè. Men nou ni dòt zanfan, dòt zelèv ki ve osi pase rèstan kreyòl kon giyanè, kon renyonè, yo ve osi pase adan lezòt akademi. Davwa yenki an rejyon Pari jòdla yo pe pase de kreyòl-la an di zòt la adan lopsyon bak. E donk nou oblije woumete dèwò an petisyon ankò pou mande ke se timoun-la pe pase kreyòl toupatou, kreyòl-la yo vle la toupatou yo ye, pou osi pe tini pòs ki ouvè pou pwofesè pe ansenye, pwofesè ki vle pase CAPES, pe ansenye CAPES isidan, paske jòdi sa pa posib, pwofesè ki abilite ki vle pase kreyòl, ansenye kreyòl adan le lise, sa pa posib. Pa tini pòs ki ouvè adan le lise, e nou pa ka konprann pouki yo pe pase dòt lang rejyonal franse, e adan rèstan lise, yo pe pa pase kreyòl, ki konsidere osi kon lang rejyonal franse. Donk nou ka mande zòt soutyenn nou, siyen petisyon-lasa e fè konnèt petisyon-lasa. E pou sa, an ka di zòt byen mèsi. Bon, men mwen ni yon ti kesyon ba ou. Wi. Èske ou ja siyen petisyon-lasa? An ja siyen. Ah bon, ou chansle. Se premye biten an fè.